What up, what up guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye man? Nan videyo sa jodi an la, byen rapid nou pral pale de kijan pou fè yon ti fanm anvi w depi nan premye randevou ansanm avè l la man. Koz m konn gen anpil nèg lòske y ap met may sou yon ti fanm yo pran randevou ansanm avè l, malgre depans, pil lòbèy, pil teyat, ofinal anyen pa regle, nèg yo pa sou son mant man. Sa k fè m ap di n sa mesye, depi w ap swiv King Love man, kesyon bagay pou nan randevou a yon ti fanm, pou pa tou renmen ansanm avè l la, bagay konsa pa sipoze janm rive w frè. Ou menm ki prè pou al met gason sou ou kòm yon nèg ki solid, pou aplike tout sa m pral di la yo a la lèt man, ekri solid nan kòmantè yo kounya. Yeah, ekri solid kounya mesye. Si n gen kesyon kontinye poze m ap reponn nou. Si n gon bagay sekrè se sou Instagram pou n poze l, epi si w poko abòne fè sa kounya mesye, san pale anpil. Jodi a la m pa vin blablabla men n ap antre dirèk dirèk nan videyo a. Majorite nèg panse lajan, bèl konpliman k ka fè yo pase swa nan premye randevou a. Baz, sa erè fatal li ye wi frè, koz ou retire fokis la sou ou mete l sou pòch ou man. Sa e pi gwo erè yon nèg pa sipoze janm fè, paske otomatikman ke ou met kòb la devan se kòmsi ou te desann valè w nan zye fanm nan, ou bay kòb la plis valè pase w. E yow, se toutafè nòmal kounya pou l konsidere w kòm yon nèg ki pa gen valè, pou l priyorize kòb la sou ou paske ou pa konn valè w vre. E m pap ba w manti, e pa tout nèg ki gen kapasite pou yo konprann li konsa. Gen nèg ki fè vi l ap desann valè l pou l ap met kòb devan, men gade nèg sa yo byen pou wè ki rezilta ke yo menm yo jwenn. Kòb la li la se vre, men valè w sipoze an premye, e ou menm otomatikman ke w gen kapasite pou w konprann li konsa, m pap ba w manti, w ap domine game sa nan yon degre yo pa ka kontwole w frè. Koz m pap ba w manti, si w vle gen fanm nan depi nan premye randevou a, e pa pòch ou pou w kontwole, se emosyon l pou w kontwole frè. Paske yow, se pou sispann jwe wòl bon gason an, nèg k ap bay tout tan, k ap ofri tout tan, pou aprann jwe wòl nèg li pa ka bliye a pito frè. Premye bagay k ap fè ti fanm sa fou pou ou depi avan menm nwit lan fini man, se sa ke nou rele silans avèk presyon an baz. Nèg yo tèlman krab deyò a man, lòske yo chita nan yon ba a yon ti fanm y ap dyaloge oubyen nan yon randevou nan nenpòt lye kèlkonk lan man, yow, depi fanm nan di yon bagay, depi fanm nan fin di yon bagay, entansyon nèg sa yo se toujou reponn li dèyè. Baz, ou pa ka fè nenpòt 5, 10 minit ap reponn yon fanm dèyè pandan l fin pale, chak li fin pale w reponn li frè, otomatikman ke se konsa w ap jwe, m pap ba w manti, lè w panse se nan favè w, se nan avantaj ou w ap jwe, pandansetan se detwi w ap detwi moman an nan men w man. Meyè bagay ou sipoze fè, se just fè yon silans, pa egzanp li ka fin di yon bagay konsa la epi w just fè silans, e otomatikman ke w fin fè silans lan baz, ou just fikse l nan zye man, pandan w fikse l nan zye a ou tou pwofite fè yon ti souri tou piti nan kwen bouch ou, m pap ba w manti w wè la frè. Yow, ou kreye yon tansyon seksyèl ki egzajere anndan fanm nan san ke w pa menm rann ou kont de sa man. Se pi gwo sekrè sa ke anpil nèg pa janm konnen an wi. Konprann, nèg yo pa konn ki pouvwa ke silans lan li menm li genyen. Otomatikman ke w jere l konsa, ou kreye yon vibe, ou kreye yon tansyon ki tèlman egzajere anndan fanm sa. Yow, m garanti w li pap ka kontwole l frè. E otomatikman ke w wè vibe la monte, w santi tansyon an li menm li ogmante, w wè emosyon fanm nan ap varye man. Baz, ou pa bezwen nan prese pale anpil, just fè ti apwoche fanm nan tou piti avèk chèz ou, fè yon tantativ man, ou sipoze fè yon tantativ kòm etan mal alfa, pa kite moman an pase nèt kòmsi m ta di w pou w pa fè yon tantativ pou w bo l, ou gentan konnen l pap dakò w bo l man, men w fè tantativ la kanmenm, e lòske w fin fè tantativ sa epi w fè bak yon bagay konsa, yow, nan moman an sèvo l pral eseye mande l sa man, e lòske sèvo l mande l sa l pral distrè nan yon bagay kèlkonk, nan moman ke l distrè a m pap ba w manti sa se moman pa w la ke l ye man, anpil nèg pa janm konprann lòske moman pa yo a li menm li prezante sa, kapasite sa ou sipoze genyen l kòm etan mal alfa, ou sipoze konnen yow sa e moman pa w li ye, sa se moman favorab ou a li ye man, konprann, ou sipoze pwofite l a la lèt, e dan le ka ou moman sa li menm li pa ta prezante man, m pral ba w nan fen videyo a kòman w sipoze fè lòske nou prale pou moman bo sa li menm li rive man, men m garanti w depi fanm nan enterese baz a 90 pousan moman distraksyon sa ap rive, e jan ke w wè m di w la w sipoze gen zye alfa pou detèmine lòske okazyon favorab sa, lòske moman distraksyon sa li menm li rive, swa ke l distrè nan telefòn oubyen l distrè nan nenpòt lòt bagay la man. Dezyèm bagay la byen rapid ou sipoze konnen man, se tès dominasyon an baz. Anpil nèg lòske yo nan randevou a yon ti fanm kisa yo fè? Konprann, yo mande fanm nan kisa w ap bwè, yon bagay konsa, èske w vle tèl bagay? Yow, kòm etan mal alfa, ou pa sipoze janm kite erè sa a rive w man, paske otomatikman ke w poze l kesyon sa a, ou mande l aksè, ou mande l pou l deside man, e kòmsi w te di l, èske m ka bo w, èske w ap renmen ansanm avè m, èske w vle m eksetera, e kòmsi se sa ke w te di fanm nan, endirèkteman se sa ke sèvo l ap santi man. Men kòm etan mal alfa baz, jan ke w wè m di w la, se ou menm ki pou deside kisa l ap bwè, se ou k deside kisa ke, konprann, ou chwazi pou li, e sa ke ou chwazi a, ou garanti ke l ap renmen l. Pa egzanp, ou ka di l yon bagay konsa, m kòmande yon bagay pou nou de a la, e m siman ke w ap renmen l. Yow, mesye, sa e bagay 100% lou m ap ba n la wi, man. E sa k fè yon nèg ki poko gen liv sou ap gade a la, m p ap ba w manti, e piya yo bay, frè. Paske baz, yon alfa pa yon jwèt, man. Link liv la plase nan tèt. seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a, klike pou al pran pa w la kounya baz. Twazyèm bagay ou sipoze konnen nan premye randevou sa a menn, se fini randevou a an premye. Mesye, jan ke m di n nan menn, m pa vin pale de randevou bagay kenm kafe la, m vin pale de randevou ou gen a yon ti fanm, konprann, bagay nòmal, bagay klasik, yon ti fanm ou panse ke ki ka vin madanm ou, ki ka vin fanm pa w menn. E otomatikman ke w gen kapasite pou fè l, m pap ba w manti, si nan premye randevou a yon ti fanm ou gentan kraze l, m pap ba w manti, ou pap janm gen kouraj pou fanm sa vin madanm ou menn. Kòman w ap fini randevou a an premye a menn? Pa egzanp, lòske w rive nan mitan randevou a, ou santi bagay la pi cho, bagay la pi chofe, bagay la plis enteresan menn. Baz, ou sipoze mande l, ou sipoze di l ou prale, di l ou gon bagay enpòtan ou pral jere la, di l ou gon bagay enpòtan ou pral fè. E lòske w kase vibe la nan mitan konsa, w kreye yon anvi nan li ki egzajere frè. Konprann, dans le cas où bo a li menm li pat gentan fèt, se la bo a pral fèt lòske nou prale frè. E m pap ba w manti, li pap janm gen kouraj pou l kite w ale, pou l kite w vire san ke bo a pa fèt. M garanti w sa, se si mesye, aplike l pou nou, aprè sa n ap vin di m kòman sa te ye. Mesye n konn sa l ye deja, e pa tout bagay m ka di nan videyo men gen de bagay m te ka di nan videyo a la vre men yow m pa vle kreye pwoblèm frè ou menm ki vle metrize game sa kesyon bagay pou nan premye randevou a yon ti fanm pou konn tout sa pou fè paske gen yon seri de eleman prensipal ou sipoze jere yon seri de eleman sekrè baz ke ou sipoze jere nan premye randevou a yon ti fanm men koz nou konn sa l ye deja. Depi ti fanm nan fin nan randevou a e paske l enterese frè fò n toujou met sa nan may nou men. Pa bliye liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa w ap jwenn tout detay ladann sou kòman sou tout sa pou jere nan premye randevou nan premye rankont ou a yon ti fanm baz. Ou menm ki enterese pou achte link la nan tèt seksyon kòmantè yo oubyen nan deskripsyon videyo a. Si Ayiti oubyen Sendomeng ou pa gen ni PayPal ni kat de kredi baz, gade sou ekran la w ap wè yon nimewo telefòn. Ekri m sou WhatsApp, di m se liv la w bezwen, m ap jere w alèz alèz san pwoblèm baz. Mesye n konn sa l ye deja, kesyon bagay nèg ki poko prè pou liv la men nou pa bezwen vin fè m pale anpil. Si e pri w vin pran just di m ou vin pran pri liv la pou al prepare w pou al aranje w pou vin achte l dja. Kesyon bagay kòmsi w poko gen kòb la epi w ap ban m pil pawòl aprè m fin di w li pri liv la men yow sa e bagay fake li ye ann jere game orijinal ti mesye paske yow n ap toujou rete 100% mal alfa rèd nèg.